Jean Baptiste, èske ou pran madam Diony pou madanm ou? Wi, pastè. Èske w pran l pou an cheri l pou demere avè w jiskaske lanmò separe nou? Wi, pastè. Èske ou santi w fyè de bèl demwazèl sa ke w chwazi pou madanm ou? Wi, se mwen chwazi l. Yo fè m marye a yon granmoun poutèt lajan, m pap marye non pastè. Men gen de kondisyon, m panse ke se pa la ke ou pral di yo, si te gen yon bagay ki te gen yon mezantant, se depi lakay nou nou t ap jere sa. Sa k pase menm? Manman m fè m marye avè l, li di paske li se yon moun ki gen lajan nan zòn nan, li ka ede nou, li fè m pran, li fè m pran li pou m marye. Mwen m pap marye avè l non pastè. M panse ke planifikasyon sa yo te dwe fèt depi lakay. Depi w te gentan rive la, lè ou la fason, m panse ke bagaj la fèt. M pa konnen kòman w pral jere sa, m pa konnen ki antant ou pral fè paske. Paske m pap marye a granmoun, m gen mennaj mwen, m pap marye a granmoun. Ok. Demwazèl la, mwen genyen l, se sèl li menm mwen genyen kòm pitit mwen. Mwen wè l ap frekante yon pil jèn gason ki pa itil li anyen. Men mwen menm mwen fè chwa pou li. Li pa vle chwa men mwen menm se li m vle. Pase si m gon pwoblèm li ka ede m. Men chwa m wè l ap fè yo, sa pa itil m anyen mwen menm m vle antre nan relasyon an avèk mesye a. Ok, pandan se tan w ap fè ridikil, manman w parèt, li vin bay mosyon pa l, li vin fè w entèreyaksyon nan sa w sot di a. Vu avèk, m panse ke pitit pa konn dezobeyi manman konsa. Si ke depi lakay ou te gen yon antant, epi w vin nan asanble a, ou pa ka chwazi ap dezobeyi manman w jiskaske manman w vin chwazi fè tan pou l pran lapawòl. E ki desizyon w pran aprè deklarasyon manman w lan menm? Ok. M panse ke bagay yo pral vin bèl le ou la fason. Maryaj, lanmou, lajan, grangou. Non, avan m kòmante, m pa ka pale konsa. M p ap pale konsa, m p ap pale konsa, m di wi, ban m rele Espri Kritik talè. Espri Kritik, posede m! Kounya Espri Kritik la posede m. Bonswa tout moun, yo rele m Mister J Ashley de Pierre. Men jis avan m pale, m ap di w ke pa bliye abòne a chanèl la. E pa bliye ban m ti pous ble a, kore m. E lè w fin ban mwen l, kòmante, epi pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Ban m di w yon bagay. Yow, m pa t janm te konnen ke maryaj se te yon afè darjan, ou se te yon afè de grangou, ou se te yon afè de pwoblèm familyal. M te toujou konprann ke maryaj se te lanmou. Maryaj la pa t janm yon kesyon de w ap mal viv oubyen manman w ap mal viv epi w di bon, et je vais marier à monsieur Jean, monsieur Jacques parce qu'il a beaucoup d'argent. Men se te lanmou a yon sèten epòk, men de nos jours bagay yo modifye. Videyo sa m sot ba w gade a la, m gade l tou, li deranje m. Toujou tande moun ap di maryaj se lanmou, antant, respè, fidelite ki fè l. Maryaj poko janm fèt nan dezakò. Si w fè yon bagay ki fèt nan dezakò, ou fè sa w anvi fè a m pa konn non l, men l pa maryaj. Avan m al pi lwen, poukisa ou pa chanje sandal ou, ou pa chanje rad sa? W ap kite besti fè stil sou ou? Pa kite besti fè stil sou ou tande. Rele Complexe Cosmo. Di yo se Mister J Ashley The Pierre ki voye w. Rele yo nan nimewo sa. Ou menm ou se bèl ti gason, gad chas ou, gad bèl dread ou, e ou pa gen andirans. Oh! Fè w pa nòmal. Kite w pa nòmal gason m. Rele Afè m se pa w. Afè m se pa w gen stud, nou genyen Leo Messi, 8 balon dò. Kèlkeswa kote w ye nan peyi Dayiti, n ap fè livrezon pou ou. Men sof ke fòk kote a safe. Pase medam yo ka konn sekrè a. M p ap pale bagay la, m gen sekrè men menm. Rele nou nan nimewo sa. Mister J, Ashley de Pierre. Le Créateur lui-même, il a dit, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Men, pou l atache a sa femme, fòk gen yon antant, fòk gen lanmou. Men sa k touye m nan videyo a, se la maman. Ou konn sa manman an di? Manman an di, Oh, mwen l ap mennen yon pakèt ti brikè nan kay la, mwen m pran l la, m mare l ak granmoun sa la, ay mwen granmoun sa k ka ede m. Gon pwovèb ayisyen ki di ke bourik la fè pitit, se pou do l poze. Men fò bourik la konnen ke ti bourik la, se pa lè l vann li vann li, do l ap poze. Non, ou pa k ap chèche enterè pèsonèl ou, w ap chache bonè w pandan ke w inyore bonè pitit ou. Jezi di sa, e ki papa, e pitit li ap mande l pen pou l ba l wòch, pitit li ta mande l pwason pou l ba l koulèv. On papa, se yon papa responsab. E de menm tou, la maman, se pati ki plis sansib nan paran yo. Alò ke pou yon manman gen kè epi l di pran pitit li paske pitit li avèk yon pakèt ti brekè, li mete l ak yon granmoun ki ka ede l. E la a timoun nan li menm la, premyèman ou gentan kraze repitasyon l, y ap pran l pou nenpòt ki, y ap desann valè l. E sesi pou mwa, la dignité, se kòm la virginité. Otomatikman ou pèdi l yon fwa, ou p ap janm rejwenn. jwenn li ankò, menm si w ta chanje katye. Bon brèf, m fè yon videyo deja pou plizyè tip de maryaj, m ap mete lyen an nan deskripsyon an, w a gade l, se le mariage et l'infidélité. M bay plizyè detay sou tip de maryaj yo. M pa konn konbyen kòb yo bay pastè a pou l fè maryaj, men daprè mwen menm, etanke pastè, ou pa ka selebre yon dezakò. Pastè a vle di ke si te gen yon ti bouch pa gou, se depi lakay li pou l te gentan rezoud sa, se pa nan legliz la. Wi, m konprann sa. Ban m di w yon bagay. Pou mwen, m toujou konsidere ke lè yon maryaj fèt anndan yon legliz, li pi senbolik. M pa di ke maryaj ki fèt swa nan oditoryòm oubyen nan sou yon plaj oubyen yon lòt kote, li pa bagay non. M konsidere ke tanp lan li sakre. Donk si maryaj la fèt ladan l, Pastè pa ka dakò selebre yon dezakò. Ti pitit la di, mwen menm m pap marye, manman m konnen m gen mennaj mwen, li just pran m vin mete m avèk granmoun sa, mwen menm m pap marye. Premyèman, ou konn sa ki gen nan maryaj sa? Se yon divòs a venir. Avan gen divòs sa, pral gen enfidelite. Li gentan gen mennaj li, donk ti granmoun sa gentan pa ka twò remèt anyen. Donk li pral kòmanse tchikit tchikit a lòt ti gason. Ou pral kreye yon lòt pèsonaj anndan moun sa. Ou ka rann li mechan, ou ka rann li l ap fè manje pou granmoun nan, li mete anpil sèl, anpil magi, epi pou l touye l avan lè. Ou fè l fè krim pou wè bonè pèsonèl ou, pa wè bonè timoun nan. Donk maryaj se pa t janm te sa. Si lanmou demanti matematik ki di ke 1 plis 1 egal a 2, epi lanmou di w 1 plis 1 egal a 1. Alò, a kwa sa sè si ou pa renmen yon moun epi w marye avè l? Ki itilite l? Lajan? Yon lè w ap fini pa santi w bouke. Ou manyen lajan jodi, ou manyen l demen, ou manyen l aprè demen. E lavi? Ou inyore lavi? Ou inyore timoun yo? Pral viv kòmsi nan yon dezakò ki p ap jwenn atansyon manman ak papa yo paske manman ak papa yo pa antann yo. Ou inyore pati sa. Pa marye paske ou wè tout moun ap marye, men marye paske ou jwenn lanmou. Pa marye paske ou wè Jano ou Jakòb genyen kòb, li gen machin, li gen kay, ou bezwen yon ti bagay tou pare ou pou mèt tou djake l epi w di, m pran ti sa. Non. Marye pito paske ou twouve lanmou, marye pito paske ou twouve lapè, marye pito paske ou twouve yon moun ki respekte w, ki konn valè w, ki konn sa w vo. E m ap di w rete fèm pa moli paske wout la pa fasil. Sonje ke w se yon konbatan, sonje ke w se yon sivivan. Sonje ke nan wout n ap fè a, nou se yon pakèt machann rèv. Ou bezwen sipò m, m bezwen sipò w, ou bezwen sipò lòt moun. Ann mete men ansanm pou nou avanse. M ap di ke pa dekouraje. Menm si w wè moman yo difisil, moman yo nwa, kontinye batay, kontinye chèche alimen. Pase l pou limen balèn siksè w. Se te Mister J, Ashley Pierre.